Ok, jodi a m vle fè yon videyo pou m pale de modèl nan kominote pa n nan. Sitou nan domèn antreprenarya oubyen biznis. N ap viv nan yon sosyete, m ta di nan yon kominote, kote nou pa konnen vrèman, yo vann nou moun yo vle pou modèl. Nèg la rete l di w moun ki ka modèl li, se doktè entèl, se mesye entèl, èske entèl, nou pa ka vann entèl kòm modèl. Men yo pa janm defini ki sa k modèl la an reyalite. Pa egzanp, youn nan bagay ki te fè bri, m sonje, 2 zan de sela oubyen 4 an de sela, se lè yo te nome Tony Mix kòm anbasadè nan meri Kafou, pa egzanp. M ap tande yon pakèt nèg ki kanpe sou Channmas, nèg ki sot etnoloji, nan whatever, lòt bò yo, odontoloji, ki te nan lekòl nòmal. Nèg yo di peyi a pa p al okenn kote, paske se Tony Mix y ap vann jenès la kòm modèl. E nèg yo nan tout gwo radyo nan Pòtoprens, y ap mache repete betiz sa, tout gran jounalis ap di l, y ap repete l, sou baz se medyokrite y ap pwomote nan peyi a. Nèg la di w li te nan ENATH, li te nan etnoloji, li se entèlektyèl, poukisa Babankou bezwen bay yon piblisite, Babankou pa ba li l, se Tony Mix la li bay li, Babankou ap pwomote medyokrite. Poukisa Babankou pa al nan inivèsite Kiskeya, al pran yon jèn k ap etidye syans ekonomik, oubyen k ap etidye kontabilite, pou l ba l anbasadè brand ni an, alòske se Tony Mix, se medyokrite nèg yo ap pwomote, se di y ap di jenès la pa al lekòl. Pa vre! Diskou tèt anba, diskou moun sòt, diskou enbesil. E sa k ap pase ann Ayiti a, se paske y ap vann nou vrè modèl yo pa vann yo. Tony Mix se yon modèl de siksè entèlektyèl sa yo te sipoze yo menm kopye. Paske l grandi anba je tout moun. Donk, lè yo gen modèl moun y ap vann yo di w men kiyès ki modèl, se yon fo deba. Yo vle vann ou moun ki fè siksè a se moun ki gen diplòm. Kisa bagay la ye? Babankou se yon brand. Ou se yon entèlektyèl swadizan. Se ou k di. Nou pa konnen. Sèlman nan sosyete ayisyèn nan m tande tout moun, depi nèg al lekòl li gon diplòm li se yon entèlektyèl. Pou fè kwa? Pèsonn moun pa konnen. On konpayi li gen brand li li bezwen pwomote, ou chita anndan yon inivèsite w ap etidye Karl Marx, w ap etidye sinis kosinis, ou pa menm konn kijan pou w abòne 100 moun pou vann yon pwodui, ou panse konpayi a pral pran w. Ou pa gen 20 moun k ap swiv ou, lemond vire, piblisite, maketing sa se fè sur les réseaux sociaux. Ou pa al sou rezo a ou menm paske w di se moun k ap fè grivwazri ki sou rezo. Liv ki nan men w. E pale w ap mache pale, ou pa gen 20 moun k ap swiv ou. Konpayi a pral chache w pou l fè kisa avè w? Ou pa ka itil konpayi sa anyen. E nan sosyete a, jan l prale a la, si w rete jan w ye a, w ap iletre. E m gon bagay m toujou renmen di. Chak lè m wè entèlektyèl ayisyen ap mache repete yon seri de filozòf fransè, grèk, depi 50 000 ane, ki te konn ekri yon seri de vye liv, se ladan y ap li. M di si nèg sa yo te leve kounye a la, yo t ap viv an 2025, iletre. Socrate t ap viv kounye a la, li ta tout nèg nou konn site Durkheim, whatever, nèg ap mache site non, site. Men sa entèl di, men sa entèl di. E kisa w di ou menm? Kounye a w ap viv nan yon sosyete, nan gran peyi, pa egzanp, Lèzetazini, entèlektyèl oubyen moun nou rele entèlektyèl yo, se de pansè, se de moun ki chita, k ap gade kijan sosyete a prale, kote sosyete a prale, kijan l ap evolye, yo menm pou yo fè de envansyon accordingly. Pou yo fè de envansyon selon jan bagay yo ap mache. M fè ti rale sa, tout sa pou m di kisa? Si w se yon antreprenè ayisyen, w ap chache modèl antreprenè. Kiyès moun pou swiv? On moun Ozetazini ou se yon antreprenè. Chaje konpayi. Ou ka annik Menm si w p ap jwenn moun, men w ap jwenn des institutions ke ou ka swiv. W ap konn kote yo sòti, men ki estrateji marketing yo met sou pye pou fè yo sa yo ye jodi a. Men nan ka pa n, nou oblije swiv moun. M se yon jèn antreprenè ayisyen, m gen pwojè fè biznis, pa egzanp, kiyès pou m swiv? Nèg Petyonvil yo, ki kenbe ekonomi peyi a, ke nou rele boujwa santi ki pa sa, paske si yo pa la, nou p ap viv. E antreprenè sa yo kenbe ekonomi Ayiti. Tout pale w tande politisyen ap pale anpil, si tout antreprenè nan Pòtoprens, nan Petyonvil fèmen biznis yo, nèg ki prezidan, menm yon bwat lèt li p ap jwenn pou l bwè. Lè l bezwen yon Tylenol pou l gon tèt fè mal, paske se nèg sa yo k antre medikaman, se yo k antre lèt, se peyi a pa pwodui anyen. D'une part, yo gen itilite pa yo, yo fè kòb. Ou nan yon ekonomi, yon mache lib, pa gen kontwòl, leta atè plat, moun yo fè sa yo vle. Enben, lè se yon antreprenè, pran avantaj la. Ou bezwen yon leta pou fikse sa. Donk, se pa yo menm ki pa bon vre. Se pa biznisman nan peyi nou yo ki pa bon vre. Kounye a la, èske n ka pran nèg sa yo kòm modèl? Non. Nou pa konn sa y ap fè. Nou leve, nou wè nèg sa yo rich, nou jwenn Boulos gen nenpòt 50 oubyen 10 Delimat. Gwoup Unibank leve yo fè bank yo antre yo, yo mete yon sikisal nan chak depatman. Nou pa janm konn non yo, yo pa pale, yo pa janm pale de biznis nan peyi a. Nèg a chaje lajan l pa vle moun konnen. Si l moun konnen ya rayi l oubyen ya touye l, oubyen nèg a plen lajan l fè nan koripsyon, li pa fyè pou l pale de kòb li men l plen lajan. Sa vle di ou pa ka pran nèg sa yo kòm modèl, ou pa konn sa y ap fè. Men gen de jèn antreprenè ayisyen ki pran sou rezo yo ke nou tout wè. M ap pran egzanp yon dam tankou Blondy Ferdinand. Dam sa se yon modèl de siksè, kèlkeswa moun ki nan domèn antreprenarya pou etidye. Nou wè kote l sòti, nou wè lè l ap fè pwomosyon, nou wè ki pwodui l vann, nou achte pwodui l yo, nou wè l fè kòb, li moutre lajan l lan, e l viv tankou moun k ap fè lajan, l gen lajan, li moutre w kote l ap viv, ki machin l ap woule, e l vle di, m fè tout sa yo nan vann pwodui kosmetik oubyen skin care product. Kounye a la, si w se yon jèn ki lan linivèsite k ap etidye business administration oubyen ki nan antreprenarya, whatever. Sosyete a sa l di w, ou pa ka swiv Blondy kòm modèl, men se menm sosyete sa, lè yo wè Rihanna yo di first female artist to become a billionaire, yo bat bravo, paske ou itilize tout estrateji. Donk dam sa se yon moun mwen menm m tande, m gade, m swiv, e m ta konseye anpil jèn ki nan domèn antreprenarya, swiv li. Ann fè yon ti tande, yon ti bout entèvansyon m ta renmen nou tande nan sa l renmen di li menm pèsonèlman. Petyonvil, anfas otèl Oasis la, yon shop Blonde Life. Te kite wout frè la? Non, wout frè toujou la, l fèmen. Men li toujou la. Ok. Li jis fèmen, nou pa ka ouvè, men li toujou la. Nou gen wout frè la ki fèmen, ki fèmen depi prèske 2 zan. Nou gen Okap, and nou gen Sendomeng, nou genyen New York. Santo Domingo, gen Santiago? Santo Domingo. E Santiago? Non, nou pa gen Santiago ankò. Ok. Tout Ayisyen Santiago kite Santiago, just so you know. De grenn ki rete. I didn't know that. M pa t konn sa. E nou gen New York, nou genyen Kanada, nou gen de Kanada. Nou gen youn nan Montréal, nou gen youn nan Montréal Nord epi nou gen youn nan Montréal. E nou gen youn k ap ouvè Orlando disi mwa de jiyè, sinon kòmansman mwa dout. Donk, kontwole, enimere. Oh, ede m konte non cheri. Ayiti 2, Kanada 2, fè 4. 4. New York. 5. Miami. Miami. Sendomeng. Okap. So Ayiti 3. Epi Orlando soon. Orlando soon, k ap fè 9. K ap fè 9. Yes. Blondedy Ferdinand, lè yon moun ki kòmanse vann online e aprè jodi a gen 9, 9 espas. plas, 9 staff diferan, 9 biznis pou alimante, pou ap fè sa yo rele, m pa konn non tèm yo, pou ap ranfloure, pou ap di, kijan w arive fè sa? Se pa woutin oubyen ou genyen yon, w aprann jere, oubyen gen moun k ap jere pou ou? Kòman w aprann fè sa? Bon! Pou m onèt avèk ou, se mwen a di ki jere tout biznis yo. And se pa yon bagay jodi ou landemen, Wewe, ke mwen leve mwen fè. Se te toujou plan sa. Se sa k fè tout lè biznis mwen t ap pran elan, tout lè n ap avanse, tout lè n ap fè, m ap rantre kòb nan biznis lan, m pa t janm envesti nan yon seri de bagay, m pa janm envesti nan de bagay ki potko, ke m potko kapab envesti ladan yo. Ou konprann? M t ap save paske se te plan sa, plan m se pou m ouvè yon ti store Blonde Light nan chak kote. E sa ap vin redui nan livrezon an. Paske. Sa m note, she got a plan. Li di w plan l se te pou l ouvri yon ti store nan chak kote. Se sa n rele corporate America isi a. Depi yon moun fè yon biznis isi, premye bagay li panse how to scale. Sa vle di, depi nan kòmansman, l ap panse gran. Sa se bagay moun, se pa kòmsi m ta di w, jan moun yo ap vle fè w kwè, moun sa pa ka modèl. Se yon moun entèlijan k ap pale la. It's brand. She's a smart person. Ann kontinye tande. Si store la bò lakay ou, menm si l 30, 35 minit avè w, ou prefere kondwi w al pran l, ou konprann? E kliyantèl Blonde Light yo partout dans le monde, nou partout. Oh, n ap pral ouvri Brezil tou, m bliye di w sa. Ok? Nou partout dans le monde. So, meilleure chose à faire, se pote yon ti Blonde Light pi pre chak moun. E se nan kontèks sa tou ki fè ke mwen lanse yon biznis sou entènèt lan. Tout moun prèske ap vann Blonde Light. Lè moun achte yon bwat 500 dola, nou ba l yon lòt bwat 500 dola gratis. So nan zòn ke m poko rive yo, moun sa yo menm yo gentan la, y ap epapiye l tout kote. W ap fè kòb, m ap fè kòb. M ba w 100. Men mo m t ap chache a. W ap fè kòb, m ap fè kòb. On modèl antreprenè konsa, se moun sa yo pou n swiv kòm modèl. Ou gen pwojè fè biznis, follow her. Paske, e sa k fè w wè isit yo fè yon bagay yo rele franchise. Ou rive lè w wè nan chak ti kwen gen McDonald, e pa McDonald k mache konstwi McDonald. Pil Walmart ou wè bò lakay ou yo, se pa Walmart menm jan Boulos gen 10 Delimat nan Pòtoprens, tout 10 Delimat Pòtoprens yo se pou Boulos. Gwo warehouse Amazon ou wè bò lakay ou a, building nan pa pou Amazon, Amazon pa gen tan pou l nan fè biznis. Amazon building, Amazon gon sèl bagay li rele platfòm li an sèlman. W ap fè kòb, m ap fè kòb. Sa e pi gwo objektif gran, gran antreprenè yo nan era n ap viv la. Ou pa ka vle pou fè kòb pou kò w, pou pwogrese nan biznis, ou pa prale nil pa. Nan kominote pa n nan, nèg la ouvè magazen l, li fè ti restoran l, li rele l Au Bon Goût Restaurant, se restoran l pou kò l, li met madanm ni, de ti zanmi l, lava ladan l, fini. You can't scale that. Ou fè yon restoran, ou rele l Ti Bon Gou Restoran, fè yon patant nasyonal pou li Ozetazini. Yon jèn vin la, li gen 20 000 dola, li ka jwenn espas li. Tan pou l al fè patant li menm pou l chache non l pa ka jwenn, ou gentan gen tout enfrastrikti la nèt, ou vann nou franchiz. W ap gen 10% nan revni restoran lan pa ane. L ap fè kòb, w ap fè kòb. Men mo Blondie itilize a. Li ba w yon bwat 500 dola, li vann ou yon bwat 500 dola. Sa vle di, modèl antreprenarya n ap pwone nan sosyete n nan, nou pa swiv bon modèl yo. Nou genyen yo la, nou pa swiv yo. Donk, m fè ti pale sa jodi a, e pou m di, nan domèn antreprenarya, nan domèn biznis, entrepreneurship, So we need to follow the right people, right person. Men nou gon karans nan kominote pa n nan, fò n ka idantifye yo tou. E mwen menm jodi a, m konseye n, sèt dam la, tande tout entèvyou l fè nan tout ti bout kote l ap pale de biznis yo, tande yo. W ap aprann anpil. Pandan w ap wè lè gran motivatè ap pale, lè gran antreprenè ameriken ap pale, w ap tande yo. Men nou gen moun pa n la k ap pale nan lang pa nou, epi ki grandi anba bouch nou la, k ap ban n de konsèy. Nou pa menm rann nou kont. Paske l pa fè l nan sans fòmèl. Li pa gen yon platfòm kote l di moun peye e l ap vin fè de konferans, epi de santèn oubyen de dizèn oubyen de milye de jèn ap chita ap tande, ap fè konferans. E pa konsa l fè l, li fè l enfòmèl. Men fò w entèlijan pou w al chache advice ke l ap bay yo.